Bonjou, kòman nou ye? Nou anfòm? E se zanmi w, se frè w, frè Noël Sinclair, ki sou chanèl li an pou l fè yon ti pale avè w. M kontan paske m avè w jodi a, m p ap ri, paske m pa t ap ri non, m fè yon ti ri kanmenm. M wè jan bagay yo ye a, m fè yon ti ri, pa gen pwoblèm. Mèsi pou sipò w, pou tout jan w chwazi ede nou pou nou avanse ak chanèl nou. Nou di w mèsi tou ki toujou vin nan live nou yo. Nou di w mèsi ki toujou pase ba nou yon like, ki pataje videyo nou yo, kòmante epi mande plis moun pou y abòne avèk chanèl la. Maten an nou pase pou nou vin enfòme w de yon ti bagay. Yon ti pale avè w tou piti. De sa w te konnen deja petèt epi ou ka pa t konnen l tou. Men m swete w te konnen l deja. Brèf. Sa k ap pase konsa? Nou wè mond la ap boulvèse tout sa. Men nou pa pè paske Matye 24 la bay lè siy ki pou nou wè, pou nou konnen lafen an pwòch. Men se poko ap lafen, se yon ti bagay, yon ti avangou. Lè lafen an pral gen plis gwo bagay. Lè lafen e pa kowonaviris w ap al wè k ap touye yon 2, 3 mil moun apre sa. Yo jwenn fason pou yo kalme li, menm si yo poko jwenn, yo poko ka trete l a 100 pou 100. Lè lafen an, ou p ap jwenn chans sa. Dakò frè m? Dakò sè m? Dakò pas? Evanjelis? Tout sa, nenpòt sa w ye a, manm koral, mizisyen nou tout. Konsa l pral ye. M vin fè yon ti pale avè w sou kèk bagay. Pou kè w pa sote. M vin fè yon ti pale avè w pou kè w pa sote. Sa m vin di w? M vin fè yon ti pale avè w sou kantite abitan k ap viv sou latè. Nan ane 1700, nou te gen 600 a 679 milyon dabitan ki t ap viv sou planèt tè. E dapre etid ONI fè, dakò, Òganizasyon dè Nasyon Zini, dapre sa yo fè, yo wè an 2019, vin genyen 7.6 a 7.7 milya dabitan k ap viv sou planèt la. Soti de 600 a 679 milyon pou rive nan 7.6 a 7.7 milya, w a wè konbyen ki ogmante. Kesyon de 7, 6, 7, 7 milya dabitan. 7 milya dabitan, 7 milya e kèk ki ogmante nan kantite ki t ap viv an lane 1700. Sa vle di gon kwasans total de la popilasyon k ap viv sou tè a. Sa k vin rive? Lè te gen mwens moun sa yo sou latè, ou ta pral vin wè gen mwens bagay k ap itilize. Pa egzanp, mwens chabon. Pa egzanp, yo te mwens travay tè a. Pa egzanp, sa k te gen yo te sifi, t ap sifi pou moun yo ka manje natirèlman. Yo pa t bezwen al nan pwodui chimik. Yo pa t bezwen al nan wot teknoloji. Men kounye a avèk kwasans total popilasyon an ki vin monte la a kounye a, moun yo oblije, mes amours, ap itilize teknoloji, ap itilize pwodui chimik yo pou yo fè anpil manje pou pèp yo, pou pèp k ap viv sou tè a ka manje, pou yo jwenn machin, yo oblije ap itilize yon wobo, pakèt bagay, ap itilize konbistib, yon pakèt bagay y ap itilize pou yo ka satisfè bezwen moun yo, e ki pa janm ka rive satisfè paske kwasans lan kòmsi egzajere. E sa k pral vin pase lè gen kantite moun sa y ap itilize teknoloji? Ou pral vin wè lè a polye. Lè lè a polye, yon pakèt bagay ap vin polye, kontamine mond lan, yo pral vin pwodui yon pakèt maladi. Pa bliye ke depi gen kontaminasyon, gen lè a polye, ou pral vin wè sa ki rele yon pakèt mikwòb. Mikwòb sa yo pral vin koze yon pakèt maladi kounye a la. Men se sa k ap pase mond lan la. Plis ke gen yon pakèt moun k ap viv, k ap si ou al wè, moun yo pa ka satisfè bezwen yo, moun yo pa ka jwenn sa yo bezwen paske moun yo twòp anwo latè. Espas la vin ap kwense de jou an jou, espas la ap vin pi piti de jou an jou. E sa pou n vin konprann. E etid yo fè pou 2050 lan. Si Jezi pa gentan retounen pou l vin transfòme lè choz, ou pral vin wè n ap prèske pa ka viv, pa ka viv. Sa fè w wè nasyon yo vin ap dispèse tout kote, w ap wè pèp sa ap chèche yon ale mye tèl kote, yon lòt pèp ap chèche yon ale mye tèl kote. Nou deja pa ka stab, nou deja ap move, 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 nou pa gen pozisyon, paske bagay yo vin ap difisil. De jou an jou, plis difisil. Pa kite moun k ap al vin di w, oh, bagay yo ap al vin pi bon. Pa gen pi bon ankò. Se vè le mal, vè pi mal n ap prale la, pa gen bagay pi bon ankò. Paske jan latè ye la, pa gen bagay k ap vin pi bon ladan l ankò. Se retou Kris la ki ap pwòch. Donk, m te fè ti rale sa pou te konprann sa k ap pase a. Avèk kwasans total popilasyon k ap viv nan planèt tè a, enben, moun yo ap toujou dan le bezwen e bezwen yo p ap janm ka atenn satirasyon. Paske bezwen p ap ka satire twòp moun. Ann seye, an 2019, li te a 7.6 e 7.7 milya dabitan. Ò, an 2019, Alò la nou nan mwa mas 2020, kalkil la, nou poko pran l, nou poko mete l. Pou nou wè konbyen moun ki ogmante. Sa di toutotan ap gen moun ki ap ogmante, toutotan ap gen bezwen, epi toutotan moun yo ap viv plis kwense, toutotan ap pral gen sa rele santralizasyon. Donk w ap konprann ke bagay yo p ap vin pi bon, y ap vin pi mal. Mèsi paske w t ap koute m. N ap pote plis pou ou toujou, plis enfòmasyon, n ap fè plis rechèch. Pa bliye nou te di w se sa, nou toujou renmen pote enfòmasyon, konsèy pou ou. Mond la p ap pi bon, se vè, ebyen, lafen n ap avanse. Chèche e ranje koze w paske l gon sèl jan pou w pa pèdi vi w etènèlman, se aksèpte Jezi, epi sa, w a gen lavi etènèl. Mèsi paske w t ap koute m, mèsi paske w ap ban m sa ki pi enpòtan an, se like videyo m yo pou mwen, pataje yo, kòmante, epi mande plis moun pou yo abòne pou mwen. Mèsi! Se te frè w, zanmi w, Noël Sinclair, ki te avè w. Yon lòt videyo se pou trè byento, n ap chèche plis toujou. Kowonaviris lan, pa bliye pran ti prevansyon yo, itilize ti sitwon, ti dlo e tyèd pou nou kapab bwè pou nou ka elimine l si l rive sou nou, pou nou ka amelyore lè kondisyon. Pa bliye prensip dijèn yo, lave lè men, dakò? Lè nou fin lave men an, pa al siye l a yon bagay, l ap toujou, l ap al kontamine ankò. Itilize ti alkòl, hand sanitizer pou nou ede tèt nou nan zafè kowonaviris lan. Epi, pa bliye, Si ou wè ou dwe mete mask a li a, sa rele kach nen bagay sa yo a mete l. Si ou wè ou dwe mete yon gan nan espas ou ye a, mete l. Fè tout prevansyon an premye yo pou ke bagay la pa agrave. Mèsi paske ou t ap koute. Tchaw tchaw, yon lòt videyo se pou yon ti tan trè kout konsa. Kon yon ti bagay vini, n ap pote l pou ou. Mèsi.